Jan m te di nou talè an, dja tout bagay prepare. Dja savon gentan fonn deja, nou ka wè sa. Mwen fonn li deja a ben mari, ki se mete l nan yon dlo cho pou l pa bouyi. Dja li kòmanse frèt la. Lè nou, piga nou mete engredyan yo ladan l, lè n ap bagay nan, fò nou tape dwèt nou ladan pou nou wè si n pa boule, si l tyèd senpman. Si nou wè nou pa boule, li tyèd senpman, la nou ka kòmanse aplike engredyan yo ladan l. Nou pral kòmanse aplike engredyan yo ladan l. Premyèman, sa se ji kawòt la avèk tomat la ke m te graje an. Mwen pral aplike l ladan l, dakò? Pral wè bagay sa pral ba l yon bèl koulè. Bon bagay m ap montre nou la wi timoun. E pa chita la fè foto avèk filtrè senpman, filtè senpman non. Fò n fè bon pwodui pou n pran swen kò nou. Dakò? Deja m ap vire l la, nou ka wè sa. M ap melanje tout engredyan yo ansanm, dakò? Nou ka wè sa. Apre sa, m pral mezi engredyan yo, m pral mezi kòman, sa se sitwon m nan k la, dakò? Mezanmi, san m pa bliye di nou, sitwon an, mwen yon grenn sitwon l te ye, men mwen mete yon bò senpman. Pa bliye, Tomat la pou kont pa li, dakò, tomat la pou kont pa li gen asid ladan l. Asid ke li pi bon, yon bò senpman li fè yon bon valè. M panse l ka yon kiyè edmi, m pa gen pou m mezire l, men m panse li ka yon kiyè edmi kanmenm, dakò. Wè. Kòmsi m te konnen, yon kiyè edmi sitwon ke li ye, yon bò sitwon, fò nou pa mete twòp sitwon ladan l. Sa se poud lan. Pou poud la, ou menm pa konn ki kantite ou ka mete, sa depan jan ou vle savon efikas, sa depan jan ou vle koulè a antre sou ou pi rapid. Mwen menm, m chwazi mete lan poud la, ti kiyè sa, nou ka itilize l. Si se yon gwo kiyè nou genyen, tankou kiyè sa, tankou kiyè sa, m panse nou ka mete yon kiyè, ou konprann, avèk yon ti kal. Pero mwen menm, kòm se yon ti kiyè piti m genyen, m chwazi mete 3 ti kiyè senpman, dakò? Sa se lwil kokoye m nan. Kòm mwen pa gen anpil, se boutèy m konn achte m pa t genyen. Mwen m tèlman renmen l, m oblije m wè ti sachè a, m pran l kanmenm. M ap mete yon ti kiyè lwil kokoye. Dakò? Yon ti kiyè. Ladan. Pou lwil santi bon m nan. Pou lwil santi bon m nan, mezanmi, m bezwen savon gen bon sant. E pou po m pi idrate, m ap mete 2 ti kiyè. E lwil sa li vrèman enpòtan. Si w pa jwenn li pou mete l, ou ka achte vitamin E, dakò? Yon ti lwil, nenpòt lwil nòmal ki bon pou po w ka mete l pou rezon. Paske lwil sa yo gen konsèvan ladan l. Li tou ede savon konsève, ou pa bezwen gon limit de tan pou kite savon sa isi. Li ka konsève pou kont pa l nòmalman, dakò? E pou gliserin nan, pou gliserin nan, m ap mete yon bon valè paske m bon, m bezwen pou bagay. M ap mete yon kiyè, 2 kiyè. E pou gliserin nan, ou ka mete valè w vle. Pou le mwen, m chwazi mete 4 kiyè gliserin nan savon pa m nan. Dakò? Deja ke li gentan gen tout bagay ki pou eklèsisan yo ladan l, mwen m chwazi mete kantite sa senpman. Dakò, mwen pral melanje tout bagay yo ladan l. Savon sa pral vrèman bon, mezanmi. Bagay malè, nou wè kòman li gentan jòn? Li gentan byen jòn. Mezanmi, nou menm ki kache lwil myèl lan gwo po, mwen menm se pa paske m pa genyen ki fè m jwenn ti piti sa ba pri, mwen chwazi pran l kòm sa nou pa ka pa genyen l, dakò, m ap mete nèt. Ay, m pa ka bliye myèl la, myèl la se yon esansyèl pou mwen li ye, fò m mete l ladan paske pou anrichi po m, pou nouri po a, mezanmi, dakò. Ou menm ki gen yon gwo po myèl natirèl lakay ou, 100% natirèl, ou ka mete a kantite ou vle, ou ka mete yon kiyè edmi, dakò, oubyen 2 kiyè, dakò. I tou, fò pa mete twòp, twòp, twòp kantite, paske twòp chenn gate revèy. Mwen menm kòm m pa genyen, se ti sa m te genyen lakay la, kòm mwen m pa ka pa itilize li bon anpil, se sa k fè m mete l kanmenm. Deja tout engredyan nou ka wè, deja tout engredyan fin bagay, nou ka wè koulè l bay, dakò. Se devan nou, pou nan m pral mete savon an, di nou menm ki pa gen frijidè oubyen ki gen pwoblèm kouran, kòm m konnen si gen moun Ayiti ki pral prepare savon an, ou ka jis mete l nan yon fòm, ou mete l nenpòt kote pou fre. Mwen menm, kòm mwen bezwen byen rapid, e savon sa, kòm se yon savon ki gentan prepare, baz lan te gentan yon savon deja nòmalman. Se pa yon bagay ke ou pral prepare, ke yon savon pral fè, Ou ka sèvi avè l menm jou a, si w pa vle tou ou ka kite l yon kote, ou sèvi avè l demen si Dye vle, dakò? Mwen m pral mete pa m nan nan frijidè pou l ka di yon moman, mwen pou m ka gentan jwenn li pou m sèvi. Dakò mezanmi, bèl moun mwen yo. Pa bliye silvouplè abòne chanèl la non mezanmi. Pa kite chanèl la konsa, kòmante. Si nou gen kèk dout sou yon bagay sa nou video nou ta vle wè, nou ka kite sijesyon nou anba, poze kesyon, m ap reponn nou touswit, dakò? Pataje kanal la ansanm avèk zanmi nou. Dakò, abòne chanèl la, pa pase sou li jis gade l konsa. Ede youtubè ayisyen yo tou, paske nou pèdi yon ti tan pou nou fè ti bagay pou nou konprann. Se pa tan nou genyen, men nou fè l pou nou ede kominote pa nou an nan fason pa nou. Dakò mezanmi? Abòne chanèl la silvouplè. Medam e mesye, dja tout bagay fini. Men savon an. Byen bèl, byen fre. Mwen menm m ap chache fòm mwen, mwen gon fòm mwen konn abitye mete savon, m ap chache l m pa jwenn li. Mwen oblije mete l nan yon ti bòl konsa, aprè m ap koupe l pa mòso pou m benyen. Ou menm ki gen fòm, dakò, ou ka mete l nan fòm. E si ou pa gen fòm tou, ou ka mete l nan vèso ki fè w plezi. Aprè lè savon fin di, w a koupe l. Mwen m mete l nan frijidè. Nou ka wè li mezanmi, gade l byen pou n wè. Waww! Al fè po nou bèl medam, fè po nou bèl, men savon an mezanmi, se la nou rete avèk videyo a, silvouplè abòne chanèl la dakò, abòne chanèl la ap jwenn plis toujou, trè byento map vin avèk yon videyo kòman pou nou fè krèm ansanm avèk menm pwodui sa yo, krèm natirèl, krèm eklèsisant pou nou sèvi san nou pa bezwen achte krèm byen chè, san konbyen reyal, m pa konnen peso, kèlkeswa kote peyi wap viv lan, pou wap sèvi ou vin adik ansanm avèk bagay la toutan ou pa genyen l. E tandiske nan kwizin lakay ou bagay wap itilize pou fè manje, ou te ka jwenn plizyè de se ti bagay pou fè trezafè w, dakò? E wap wè bagay sa se pa bagay ki chè ke li ye, se bagay ke m achte pou m itilize nan kwizin lakay mwen e ke m jwenn li pou m sèvi. Mezanmi, fè po nou bèl, klere po nou menm jan avè m. Men manman penmba. Klere po nou, fè po nou fen menm jan avè m. Ti nwa kay li ye tonton. Pa gen manti nan sa. Fè po nou fen avèk pwodui natirèl, pwodui lakay. Dakò? Epi, jan m di nou an, abòne chanèl lan silvouplè. Ede m, ede m silvouplè. Se èd m ap mande. Ede nou. An nou grandi ansanm. Abòne chanèl lan, kite kòmantè. Si w ta bezwen yon videyo oubyen kèk bagay ou ta vle itilize, ou ta vle yon sijesyon, kite l nan kòmantè a m ap reponn ou, dakò? An nou grandi ansanm. Pataje l avèk yon zanmi w, paske ou pa janm konnen si pa gen yon zanmi w k ap plenyen pou bouton, pou tach, pou ta bezwen eklèsi po l, ou konprann? An nou pataje, an nou grandi ansanm mezanmi. Ebyen se la nou rete avèk videyo an, pa bliye, jan m toujou di nou an. Mwen remèsye nou anpil, nou menm k ap sipòte m nan kanal la, e nou menm ki pa sipòte m, m remèsye nou tou, gon rezon pou sa. E m swete trè byento nou nan kanal la, nou byenvni nan kanal la, nou ka abòne a nenpòt lè. Dakò? Tchaw tchaw, mwen renmen nou anpil. Anpil love pou moun k ap sipòte m yo, dakò? Anpil love, love renmen nou anpil. Nou konnen depi love nan kay la, se love li vin blayi sou nou avèk bon resèt, bon pwodui k ap ede nou. Dakò? Bizou. Mwa! Nan yon lòt videyo n ap wè. Dakò?